Salye Michael e bonsoir, bienvenue sou MJ Show. Kouman w ye? E anfòm anfòm, e m eskize m Wi. de mizik la paske bon se vre ke m te vle vreman fè ti pale sa sou gwoup sa. Bon w konnen la mwen sitou nan plan ekstrawòdinè donk li kreye ti tan pou nou ka pale. Se sa, donk m pa konnen èske se, kòm m konnen ke nou nan wout pou Filadèlfi, gen de fwa ke kominikasyon an ap parèt trè move, men kanmenm n ap eseye fè yon efò pou n wè èske n te kapab pran yon 5 sur 5. Donk, Mayko, avan ke nou rantre nan ti bat bouch lan, e mwen konnen ke djaz lan li an wout la pou Philadelphia, donk se sa, èske pwogram nan se pou Philadelphia aswè a? Wi, efektivman, tout ekip la gentan sou wout deja, se mwen ki dèyè, ou konnen pou fè son, tout bagay sa yo, donk tout ekip la la deja. Se mwen sèlman ki pratikman dèyè la, ki mwen nan mitan wout, ou konnen avèk trafik e tou sa, donk n ap rive vè 11 è, e pou nou kapab lage fèt la dirèkteman. Donk, jan m di w li lan, e vibe an demann ekstwòdinèman anpil, m pa konn sa k pase ki fè ke moun yo pa negosye ti vibe yo sèjousi. Donk nou fè yon bèl fèt yè swa. Amadeus avèk Cash, Tony Mix, ou konprann, fèt la te blende, epi bon aswè a Filadèlfi. Demen e n ap aranje kò nou pou nou kapab pran avyon, paske direksyon Lagiyàn, kote ke mèkredi n ap jwe yon konsè, paske bon, nou te fin, yo te fin mete nou nan yon klèb, yo genlè reyalize klèb la twò piti, donk yo travèse l nan yon stad, sa vle di yon sòt de stad skolè, ou konprann, kote ke bon vreman ap gen plis chans pou plis moun. Epi apre sa, nou gen festival, e festival entènasyonal de djaz de Sent Lisi, kote ke, ou konprann, n ap gen yon line-up ki miskle, nan de moun tankou Chloé Bailey, de moun tankou Davido, ok, ki sou menm stage, menm jou avè nou. Se yon kote ki rele Pigeon Island. Ou konnen ke epòk sa, se epòk kanaval, se epòk festival. Gen anpil aktivite, nou te Sentoma semèn dènyè a, donk vreman anpil, anpil aktivite. Nòmalman, ane dènyè vè zòn lè konsa, nou te Senmaten. Donk sa vle di ke tout ti il yo nan moman la, se kanaval, ou konprann, se festival, se vreman yon espri de fèt ki genyen, ou konprann, tout mwa davril, mwa de me, ou konprann, nan gran vakans. Se sa. Donk nou wè ke se yon pwogram vrèman sichaje, sitou pou mwa de me an, kote ke nou deja mete kalandriye n deyò, nou wè ke vrèman dat yo chaje pou vibe. Men sa di ke sante djaz lan, li an bòn sante pou mwen la. Bon, nou pa ka plenyen, ou konnen. E n ap toujou, n ap toujou, n ap toujou, kòmsi m ta di w, ou konnen, e toujou gen ti sitiyasyon difikilte pou moun ki pa konnen Chedley Abraham ki te pratikman, sa di ke manm fondatè Vibe, depi 2 zan, sa vle di 24 avril dènye la, fè 2 zan depi ke misye pa sou stage avè nou. Ou konprann? Donk sa vle di ke se yon nouvèl ekip, nou gen Ti Mando ki te kòmanse avèk Vibe, kounye a ki avèk Rutshelle, ou konprann, paske misye vreman pa t ka fè djòb la kòmsi a 100 pou 100, ou konprann, Rutshelle ba misye yon ti jan plis de libète, ou konprann, donk ki vin fè ke, yo, nou vin oblije ap rekreye, ou konprann, ekip la, sitou lè w pèdi yon pyès metrès tankou Chedley, donk nou gen Ti Fanfan e Saint-Hilaire ki se ti frè Scooby, si gen moun ki pa konnen, epi nou gen Alex Tebo, avè m nan Carimi, menm nan Kadans depi avan, ou konprann? Donk, yo men ke nou oblije repedale repetisyon, yon nouvèl albòm, ou konprann, jiskaske nou ka santi vreman ke jeu d'ensemble nan li kòmanse ap atenn yon sètèn matirite jodi an, kote ke, yo, e djaz la, ou konprann, feedback yo, se ke djaz la ap jwe ekstrèmeman byen. Nou ajoute yon dezyèm gita, poukisa? Paske nou vle bay. Gen moun ki di kèt, poukisa 2 gita, 2 kibòd? Li pa vrèman yon 2 gita, 2 kibòd. Li vrèman yon 2 kibòd, men yon gita, epi gen yon gita, mwen menm mwen ta renmen ke Jude met gita atè, lè ke misye ap vin chante, paske misye gen yon bèl pati nan repètwa vibe la, ke misye chante. Donk, vrèman ki vin mete ankò plis pwa, an plis ren, ou konprann, e andedan vibe la. Men pandan ke w ap pale de gita, lontan, m konnen ke benn yo, yo te toujou gen premye gita, e dezyèm gita k ap fè yon akonpayman, epi bas lan. Donk, Si nou vin a yon dezyèm gita, m pa wè kote ke vrèman sa ta ka deranje, men kanmenm, e m panse ke premye gita. Non, se paske pwoblèm lan se ke nou gentan gen 2 kibòd deja. Ok. So nou gen 2 kibòdis. Ok. Tu comprends? Donk nòmalman se konsa vibe la te kòmanse, 2 kibòdis avèk Jude Delouche kòm gitaris. Right. Donk Jude pratikman se yon gitaris slash chanteur. Sa vle di ke lè misye ap chante de mizik tankou Mayday, Je ferai, ou konprann? Epi bon, pa bliye tout mizik ke misye pratikman nou gen featuring yo, ke se One Night Stand, ke se Kadilak, ke se Baky a, se misye pratikman chante tout featuring yo. Ok. Donk ki vin mete anpil presyon, ou konprann, djòb pa misye an pa rapò avèk gita la. Donk nou vin vreman, nou te vle vreman, ou konprann, e aksantye prezans e gita lan. Donk ki vin on plis tou paske lè misye nan mitan lòt mizik yo, li vin pèmèt ke misye kreye yon jeu d'ensemble avèk dezyèm gitaris la. Se sa. Donk, m konnen ke dènye albòm nou se anviwon 1 an de sa, e Mayday. Donk, mwen menm, m pa konnen, ou panse ke albòm nan fè chemen li te dwe fè a, daprè ou? Monchè, m pral di w, bon, le 12 me, m pral fè albòm nan 1 an. Depi ke albòm nan sòti, pa bliye 14 tit. E, monchè, e yè, pa plis ke yè, e m ap fè yon konvèsasyon avèk yon DJ, e ki trè, kòmsi trè popilè, ki abitye fè pwogram tou lè wikenn, e bò isi, e nan New York la. E, monchè, m ap esplike misye, m di misye, wè, ke bon, nou nan studio, n ap travay, de bagay konsa. Bon, paske m panse ke se sa lojik la ye, se sa ke demann nan sipoze ye kounye an. Fòk ou nan studio tout tan, ou toujou gen mizik ki la. Lè w santi ke gen yon feblès oubyen yon opòtinite ou lage. Misye di m, Mike, si m te ou, m panse ke se, m t ap fè yon poze paske m panse ke se kounye an ke albòm nan ap ateri. M panse sa, wi. Misye, waw. Se yon bòn ide, Mike. M di misye, M di misye waw. E paske men sa misye di m. Misye di m yè, misye di m yo kounye an moun yo kankou lè misye ap DJ moun yo ap vini bò kote l, ap mande misye mizik vibe. Èske ou konprann? E gen de lòt mizik ki kòmanse ap pran. Paske ban m di w byen, lè nou fèk lage albòm nan gen de mizik ki te pran devan kòm toutafè nòmal. Mayday, ke se te voulu. E ou pa vle. Kòm se mizik avèk Baky an, e ranplase, ou konprann, e Limyè Wouj, ke bon nou mete yon woutin ke nou rele Bwa Kale ladan l 16 jou ke ki vrèman ap bay yon feedback e anraje. Men jodi an se te 4 mizik sa yo ki te vrèman toujou pran devan. Men m panse ke depi kèk tan, depi 2 mwa konsa, 2 a 3 mwa konsa, m panse ke gen de mizik tankou Wrong Girl, de mizik tankou Ouvè pòt la. Ou konprann, de mizik tankou Pa Pè, ke nou kòmanse vrèman ap pouse andedan e repètwa vibe lan, e ki k ap jwenn k ap jwenn anpil, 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 anpil feedback e pozitif. Donk sa fè 7 mizik, pa bliye gen 14 mizik sou albòm nan. Bon, se si gen de mizik petèt ki gen dwa pa janm jwenn e fòs oubyen e pou yo fè sa yo gen pou yo fè a. Men kanmenm 7 mizik sou 14, se deja anpil, men an menm tan tou, li pa anpil paske gen lòt mizik ke nou ta renmen ajoute e nan repètwa tankou e Kontamine, tankou Tilit, San Filtè, Bacha. Nou poko janm jwe Bacha. Sa m panse ke sa se yon bagay, sa se yon gwo dosye ke n ap debat jodi an andedan djaz la. Nou ta renmen pou n jwe Bacha a. Paske nou trè mid tempo, ou konprann, nou trè, kòmsi nou pa vrèman jwe mizik ki high tempo, ou konprann, e m santi ke lari a sèjousi, lari a mande l. Donk m panse ke yon mizik tankou Bacha, nou, e m panse ke avan gran vakans lan, e n ap jwenn li an wotasyon, e lè n vin nan vayb. Se sa. Men mwen panse tou, Michael, e toutfwa ke nou ta e pran kèlke mizik tankou sa w sot pale yo la, ke nou, ou ta fè de remix avèk yo, èske sa pa ta pote yon lòt anplè nan e mizik yo? Non, men lè w ajoute tout, tankou yon egzanp, tankou lè w pran Limyè Wouj, Bwa Kale a pa gen okenn rapò avèk mizik ki sou albòm nan. Bon, si nou ka di se yon remix li ye. Donk, tout mizik ke ki sou albòm lan, lè w ap jwe mizik yo live, ou konprann, ou toujou ajoute sa nou rele de woutin adisyonèl ladan l, de solo, de slogan, de koral, ou konprann, ou toujou mete sa. Donk, m panse ke gen de lè li vin yon ti jan fè mizik la ateri plis. Jisteman. Men gen de lòt lè, men gen de lòt lè tou, ou konprann, li pran ti tan pou moun yo rantre nan ben mizik la, e lè yo vreman mòde, monchè, m ka di w yon bagay. Jodi a, m sou TikTok, m ap veye, m ap gade ki mizik k ap trend, se yon woutin ke nou gen, ke nou te genyen nan Iliayad. Sa vle di ke nou te vin mete l nan live e banm bagay la, e sou live ofisyèl la. Men se yon bagay ki pratikman gen 4 an, e ki di konsa, pa fè chich avè l, don, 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 ou konprann? So, e bagay la di, Donk, l ap remoute sou TikTok kounye a. Son bagay ki la tèlman lontan, epi men l ap take off kounye a. So, kounye a, ou oblije rale w, ou di, waw, èske m pa oblije jwe l kounye a? Ou konprann? Just pou m kapab vreman, pou nou kapab pran avantaj de li, paske menm si se te yon woutin ki te ase popilè, men si l ap trend sèjousi, sa vle di ke gen yon demann pou li, sa vle di ke moun yo yon ti jan enterese, ap prete atansyon a sa, donk yo, nou ka oblije rekòmanse, ou konprann, relage l, paske tankou yè swa, lè nou jwe, lè n ap fèmen bal la, nou fèmen bal la avèk woutin sa, e vreman ou ka wè piblik lan te an trans. Donk, gen de mizik ki pa janm pase mòd, e gen de woutin ki fè mizik yo, lonjevite mizik yo ankò plis toujou. Sa vle di, mizik la gen dwa gen 5 an, ou santi ke mizik la tou nèf, just paske ou gen yon woutin tou nèf ou lage ladan l. Donk, jodi a, m panse ke nou gen yon sètèn varyete nan vibe la. Se youn ki nan rezon ki fè ke vibe la toujou parèt fre, vibe la toujou parèt kòmsi m ta di w se yon bagay kèt ou genlè gen twò lontan ou pa tande l alòske pa menm 2 semèn de sa w te ladan l. Èske w konprann? Paske nou toujou gen de bagay ke n ap pwopoze. Se sa. Donk m panse ke nan sans sa, pa gen plenyen gras a Dye, e kòm on di, tout va bien. Tout va bien, se sa. Donk Mike, gen moun petèt ki gen dwa swa pa gen kapasite sa, men, pou yo remèsye w, pou yo di w mèsi, men, pou sa w fè nan mizik ayisyèn nan. Yo te toujou ap pale de Tabou Combo, Tabou Combo, men sa l fè Ozantiy, men sa l fè an Ewòp, men sa l fè, ou konprann, un peu partout à travers le monde, men atravè Michael Guirand, e m ka di ke nou reflete pase sa yo nan djaz la, nan ou menm, e depi lè w te nan Carimi, e jiska prezan, Vibe ap fè sa, kote ke lè nou pase nan yon seri de zòn, nou mete peyi a, nou mete Ayiti, men, sou pyedestal li, e vrèman, jodi a, men, nan non tout ekip Show MJ a, men, nou di w mèsi pou sa, e kontinye, men, sou menm ale a, men. Bon, mèsi, mèsi anpil, e Bondye vrèman beni m pa rapò avèk karyè mizikal mwen. M te kòmanse timidman avèk Kadans, m pa t vrèman chante, m te an background. Donk li te ban m yon ti chans pou m te vrèman pran anpil eksperyans dèyè yon chanteur de renommée, yon lejann, si nou ka rele l konsa, kòm Jude Jean. Apre sa, m vin travèse nan Carimi, donk ki vin mete m nan yon ekip ankò, yon lòt ekip tèt chaje, vrèman kote ke talan m, ou konprann, vrèman kote ke prezans mwen, li te pèmèt mwen non sèlman grandi, men an menm tan tou, ou konprann, montre piblik la e pataje avèk piblik lan kisa ke mwen menm, ki moun, e ki tip datis ke m te ye, e ki vin fè ke jodi a, lè m vin nan Vibe, se pratikman la konsekrasyon, paske moun yo fin abitye avè m, moun yo fin konnen m, jodi a se plito, se fè fanatik yo plezi, ou konprann, se make prezans, ba yo kalite, ou konprann, donk m ap toujou di mèsi, mèsi pou tout moun men, paske pou moun ki pa konprann, anpil dè fwa l konn fasil pou yon atis trend, apre sa li disparèt, ou konprann, dans la nature, men jodi a pou rete konsistan konsa, avèk yon sètèn frechè, kote ke menm ti jèn 15 an, ou konprann, jodi a k ap tande de mizik tankou Ou pa vle, ou konprann, e ki menm ap tande de mizik de Carimi, santi ke kòmsi m ta di w se tankou m gen menm laj avè yo. Èske w konprann? Donk, franchman, ki fè m plezi anpil, paske sa montre ke vreman mwen transande le tan, ou konprann, mwen transande jenerasyon, pou m jis kounye a, ou konprann, pou m kapab ap kominike avèk de jèn konsa, vreman se yon bèl bagay. Se sa. Donk, avan w kite, avan m kite w ale, paske m konnen sa w gen pou regle aswè a la, donk ou te ba nou ti tan, nou p ap kenbe w twòp, men se sa. Men avan ke n kite w ale, alò sa se dans l'opinion ke l soti, ke mwen menm m ap pote l ba ou, w ap ba nou repons qu'il faut. Opinyon an fè santi ke lè albòm Mayday lan soti an, pa rapò a dat ke l soti an, vin jwenn avèk la sortie d'album de Zafèm ki yon ti jan abese album nan. Donk m pa konnen kisa ou menm ou panse de sa. Paske. Ban m di w, tèlman gen, ban m di w, jan rezo yo vin ye kounye an, jan ke entènèt la vin kòmsi m ta di w la, inifye tout teritwa konfondi, li vin fè ke kèlkeswa kisa ke vrèman ki an vòg la, kisa vrèman k ap fè la une nan, sa nou rele cho kou pate cho a, se sou li ke yo kouri anvan. E m panse ke Zafèm se ta yon pwodui ki te ase miskle, paske si m panse si yo te sòti yon albòm e ki te gen 8 mizik oubyen 9 mizik, petèt li te kapab mwens, men lè yo bay 16 mizik, 17 mizik, ou konprann, li konplike, e moun yo vrèman te tonbe. Pa bliye se premye pwojè kote ke Dener vrèman, pa menm Zafèm, men, gen anpil moun ki pa konprann sa, se premye, se pwojè dentwodiksyon Dener a piblik la an jeneral. Sa vle di ke se premye fwa ou gen chans pou wè misye nan tout splendè li, nan tout, kòmsi, nan tout kalib chantè misye, e vrèman sa vle di ke vokalman, chak mizik ou tande, ou santi ke se yon bagay tou nèf. Ou konprann? Donk, ki vin fè ke piblik la, atansyon piblik la, paske m te konn li kòmantè yo tou, malgre ke nou te konnen ke albòm nou an te solid anpil, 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 men lè w ap li kòmantè yo, chak fwa w eseye pouse, e ou, nan kòmantè moun yo di, a, fon poze, fon poze, fon poze, nou nan Zafèm nan toujou, lè nou fini, n ap tounen. Èske w konprann? Donk, ke se vre, ke se pa vre, sibkonsyaman, se sa ki te nan, se sa vreman ki te nan tèt piblik la. Èske w konprann? Donk, jodi an, ki vin yon ti jan ralanti, ou konprann, ralanti devlopman albòm lan. E an menm tan tou, jodi a, si n pa t gen de mizik tankou Mayday, ou konprann, si n pa t gen yon estrateji kolosal ki te vreman. Paske gen anpil moun, kòmsi m ta di w jodi a, ki anvi bliye ki kalite estrateji ke nou te mete lè n te lage albòm Mayday la, fè yon Zenith, travèse, fè yon Matinik, nou te gen plis ke 4 a 5 mil moun ladan l, Gwadloup, 4 a 5 mil moun ladan l. Èske w konprann? Sa vle di ke se mache tout kote, nou fè festival La Dominik, nou fè Sen Maten, nou fè Lagiyàn. Sa vle di ke, yo, nou te vreman genyen yon politik kote ke nou pase pa deyò, ok, pou n te rantre sou mache a. Donk, lè finalman, an zòn mwad jiyè, paske albòm soti an mwad me, mwad jiyè, lè nou fèk, nou rekòmanse jwe, vreman mizik yo te pran chè, n al Ayiti, ou konprann, nou fè anpil, anpil, anpil toune. Donk, jodi a tèlman te gen anpil bwi, moun yo te renmen Zafèm nan, pa bliye Zafèm te kòmanse ap jwe live, l ap fè yon seri de bagay istorik. Donk, li pran atansyon anpil nan moun yo. Donk, se pa vle yo pa vle wè vibe la, se jis ke atansyon yo te yon lòt kote. Donk, lè vag Zafèm nan vin yon ti jan bese, èske w konprann, li bay moun yo yon opòtinite pou yo retounen, ou konprann, lakay yo, pou y al pran ti feeling nòmal ke yo konn abitye pran, ki vin mete kounye a la, ou konprann, lè ou pran de mizik, tankou ou te pran 4 premye mizik yo ki mache, kounye a ou santi ke vag la se, vag vibe la se kounye a l kòmanse ap lage. Donk, jodi a m ka di w onètman, ou konprann, ke yo, e vibe la solid anpil, w ap jwe de mizik, m p ap ba w manti, de mizik tankou Ouvè Pòt, ouf, franchman, e se te yon mizik mwen menm, lè nou fè mizik sa, m te panse se t ap youn nan pi gwo mizik ki te genyen sou albòm nan. 1 an pli ta, se lè sa ke mizik la, vreman, ou santi mizik la take off. Èske w konprann? Donk, nan bagay sa, ou pa dekouraje, ou kenbe, ou fè sa w gen pou fè, ou konprann? E jiskaske, yo, man, jiskaske piblik la ba w love la, epi ou fè sa w gen pou fè. Jisteman. Antouka, n ap gade kòmantè w yo tou anba live show MJ an. E seri de trè bèl kòmantè an favè nou. Donk mwen panse ke de tout fason, Michael, ou trè humble e ou sensè e kenbe konsa man, e m toujou kontan pou m pale ansanm avèk ou paske premye fwa m te gen entèvyou avè w se te sou radyo Puissance Inter e lè sa nou te sou AM FM. E donk jodi a nou gen opòtinite pou nou sou rezo an, sou Facebook tout sa. Donk m p ap kenbe w twòp, m pa konnen amwens ke ou gon bagay ke ou ta vle di ke m ap ba w chans pou di l, men sinon djaz la, randevou an se pou Pennsylvanie, Philadelphia ce soir, mesdames, messieurs, donk nou gen Michael Guirand sou liy nan avè nou. Michael, e m konnen ke ou p ap pa di fanatik ou yo de mo avan w ale. Donk, se le moman pou w di l e avan n kite w ale. Monchè, sèl bagay m ap di, e m ap toujou di mèsi. Mèsi pou lanmou an, mèsi pou sipò a, mèsi ke yo pa janm lage n. Ou konprann, e vibe la, pa bliye se twazyèm pwojè ki nan karyè m, pa janm gen moun ki boude, yo pran m nan Kadans, yo pran m nan Carimi, jodi a yo pran m nan vibe. Ou konprann? Donk, m ap toujou kontinye di mèsi. Ou konprann? Donk, pa bliye, nou menm, n ap travay, nou toujou ap travay. E nou nan studio, malgre gen moun ki ka panse ke kòmsi m ta di w n ap fè ti parès, men nou nan studio, n ap travay, nou gen pwojè, tankou pwojè solo Jude, pwojè e 30 ans de carrière pou mwen menm pèsonèlman, e pwochen vibe la, donk, sa vle di se de bagay ki la, nou la, n ap mete yo. Fon ti panse toujou sou albòm nan, paske nou di w ke albòm nan gen. Non, jodi a wi, men efektivman pa bliye ke sou albòm sa, nou poko fè live la. Sou albòm sa, nou poko met live deyò, donk sa vle di ke se, dabitid lè w fè yon albòm, ou toujou make sure ke w bay piblik la yon live ofisyèl. Jisteman. Se pa ke lòt live yo pa bon, sa k nan lari yo, men vreman yon bagay ki ofisyèl, de nivo, de kalite, ke moun yo ka woule jan yo vle. Donk, m panse ke vibe la, la, e yo gen dwa pa mete nou nan top des tops, men nou top pa nou, nou top tèt nou. Gade yon senserite, gade yon imilite, mesye. Nou fè afè n, ou konprann, jodi a, m panse ke yon gwo, yon bagay vreman ke m panse ke moun yo petèt ki gen dwa travay, ki gen dwa nan dezavantaj mwen, chak fwa m fè yon gwo bagay, m tèlman abitye fè gwo bagay, moun yo di, a, se tankou, brèf, misye, sa e bagay misye abitye fè, san moun yo pa reyalize ke gen lòt moun ki gen dwa fè tout karyè yo, yo pa fè yon grenn nan sa m fè yo. Èske w konprann? Donk, jodi a, m panse ke pou moun yo reyalize nan pwen sa ke m rive nan karyè m, nan tan sa ke m rive nan karyè, pou m still ap fè yon seri de bagay toujou, pou gen de moun ki still ap rele m, ap still ap mande pou nou menm, still ap mande vwa m e sou de festival, sou de gran konsè, de fanatik. M panse ke yo, sa se de akonplisman vreman ke nou pa ka pran a la lejè, paske pa bliye, a laj mwen, apre tout tan sa de karyè, mwen an konpetisyon avèk de lòt tandans, de mizik, franchman, ke, yo, man. Ou fè sa w gen pou fè. Festival ke m ale, mwen still pa tèt dafich. Se sa anpil moun pa konprann. Nan yon pakèt festival, m ale Sen Toma, se pa mwen ki te tèt dafich. Ou konprann, se Kes, se Patrice Roberts. M prale Sent Lisi, apre tout tan sa de karyè, ok, se still de moun tankou Davido, ou konprann, se Burna Boy, se de gran tèt konsa ke y ap pale. Donk, apre tout tan sa, ou still, w ap goumen toujou. W ap goumen pou yo ba w reprezantasyon, w ap goumen pou yo ba w rekonesans lan. Epi, lakay ou, moun yo di, a monchè, misye abitye fè bagay sa yo deja. Pa okipe misye, se yon nèg abitye. Ou konprann, yo ban m love la, se vre, men moun yo pa konnen ke, yo, gen level toujou, gen level toujou, gen nivo toujou, nou poko atenn yo. Jodi a, si m rive, se pòt la m frape pou yon lòt k ap vin dèyè, pou li menm li pase. Mwen m pa gen foli premye nèg ki te fè anyen, men an menm tan tou, jodi a, renmen sa w genyen, renmen sa k pou ou, paske demen, se li k pral pèmèt ou rantre nan yon seri de grann konvèsasyon, de gwo kote, ou konprann, pou ou menm pou kapab di, yo, mwen menm mwen se yon Ayisyen, men sa mizik mwen ye. Ou konprann? Donk, lanmou a, m p ap janm sispann di mèsi, men an menm tan tou, yon ti nota bene, kontinye bay love la, kontinye pouse, kontinye bay sipò a, paske gen nivo toujou, gen wotè toujou. Nou poko, asansè pa ka mennen nou, se eskalye ki pou mennen nou. Donk fòk nou monte. Yes sir, yes sir. Monchè, thank you, merci beaucoup du fait que ou te reponn a envitasyon nou, kòm dabitid. Mike, donk al jwe e jwe byen aswè a, fè fanatik yo plezi e jwe pou tout e kòb la, pou tout kòb yo aswè a. Donk n a repale ankò nan yon pwochèn emisyon. Pa gen pwoblèm. Thank you bro. Thank you. Ciao. Ebyen, se te Michael Guirand, medam, mesye, ki te avèk nou la, ki t ap fè yon ti bat bouch.